Ti mesye, espas sa ke n ap gade la, se li menm ki rele sous Perin. Alò, sous sa, li sou zòn Rozali. Lè n ap gade espas sa, mesye, n ap eseye gade la, kòmsi wè solèy la, se 10 è antre 11 è solèy kapab, petèt li kapab pran sous la. Lè n ap eseye gade sou espas sa, ok, n ap fè yon ti bak, se dlo sa, se dlo sa menm, kòmsi m te kapab di w, yo te fè kaptaj la, yo distribye l sou zòn Chandèl, Savari, Ti Woche, e m kwè gen yon branch osi ki prèske rive nan Makay. Lè n ap gade, m kwè sa te fèt sou administrasyon majistra Francemé e Kazèk Dacienne ou ankò Judith Danastor. Lè nou pral eseye gade sou zòn espas yo, fò n tande. Ann ale, mesye, aksyon! Sa vle di la, mesye yo vin la kòmsi, m te ka di tout espas sa ke n ap gade la, se kote yo enkasere dlo a. Sa se yon premye, sa se yon dezyèm, e gen yon twazyèm pa bò anba. Men lè n ap eseye gade, ok, yo fè kaptaj yo la. Sa vle di yo te fè grabyon, grabyon yo fè li konsènan pou yo te pwoteje espas sa yo. Men lè n ap gade nan sous la, m wè yo kite yon ti, yo kite yon ti espas kanmenm wi. Ok, sa yo kite la, sa se pou nou jwenn dlo, bwè dlo. Èske moun ka bwè dlo sa, demwazèl? Hein? Ok, sa se yon espas ke yo kite pou moun nan lokalite a, pou yo jwenn sèvi. Ok, mesye kenbe. Good, sa byen fre. Sa vle di gen yon seri de bagay ki genyen. Ou pa ka di w se nèg Lyankou e Rozali, m te kapab di w li se yon lokalite anndan Lyankou. Ou konprann? Epi nou menm pou n pa konnen espas sa yo. Ou konprann? Bon, kanbyen menm lè w ap gade, m kwè avèk dlo sa moun Ti Woche, moun Savari, chak moun sa yo gen tiyo lakay yo, yo mete pye bannann. Ou konprann? Yo mete kèk ti bagay yo. Men lè n ap eseye gade, m wè li manke striktire, e pa rapò de nan fant kote li ye a, antre ravin ke li ye a. Alò m pa konnen. Kalito! Ki kritik ke w te ka pote nan sa, sou espas sa la? Yeah! Ou konnen, mwen menm, se pou la premye fwa m vizite yon bagay konsa. Pase m pa moun zòn nan, se nèg yo k ap mache avè m la, fè m vizite yon pakèt bagay. Men pwoblèm ki vin genyen, sa se yon trè bèl travay li ye, men manke yon ankadreman. Lè m di manke yon ankadreman, moun yo pa tèlman vini la pou yo ta netwaye la, si yo ta pentire l, li t ap pi bèl toujou. Epi lè n ap gade pi wo a nou wè gen kote moun yo sèvi, se bèl bagay, paske pati mistik lan se kilti nou, nou sipoze onore sa, men bèl bagay mwen menm kritik m pote. Se paske nèg yo pa ankadre l, yo pa pentire l, sa se kritik mwen sa. Jan w di a se sa l ye. Paske yon peyi pa ka fè siksè ou pa ka devlope an absans de kilti. Men pentire li t ap ankò mye paske yo ta dwe ba l koulè nasyonal la. Ou konprann? Men kanmenm ou konnen nan ki ou konn a ki leta ke n bay. Paske pwojè yo pa janm fini vre. Men sof kritik m te ka pote la ankò, moun yo manke bay moun zòn nan. Ou konprann? Moun yo manke bay moun zòn nan dlo, kòmsi fason yo fè l la. Yo annik pran tout, epi yo annik pran, yo ale chandèl avèk li ou ankò sou lòt zòn. Sof ke, an reyalite, nou konprann bagay yo. Men kanbyenmèm, mwen menm, m di w m ap viv nan komin nan, se pou la premyè fwa tou ke m vini nan espas sa a la. Men kanbyenmèm, nou felisite yo, paske m kwè moman an plivye, dlo ap vini pi fò. Ou konprann? Men kanbyenmèm, se a felisite. Paske sa a la mèt la, li pa fasil non. Lè w ap gade santre bou a, tankou Lyankou, sant vil la, li gen 2 sous, antre sous Mawou e sous Masèy. Sa vle di dlo sa yo, m te kapab di w sous sa kòmsi sèlman li vo 2 sous sa yo. Men kanbyenmèm te gen yon pwojè konsa ki te kòmanse Lyankou, Men, de nos jours nou pa konnen finalite a ki kote sa fèt. Bon, espas sa a, m kwè se la ki rantre an sous Perin. Lè n ap gade, nou wè li vin gen yon lòt ravin ankò. Ravin sa soti sou anlè. Ou konprann? Epi l kwaze l desann. Men se ravin sa a, lè w rive nan distribisyon pou al Chandèl la. Se li menm. M kwè kontinite, kòman m te kapab di w, tiyo yo ou ankò PVC yo. E pa PVC non, yo gen tèm yo wi, men nou pa nan domèn nan. M kwè se la yo desann. Ann di kondwi pito. Ok, ki kondwi dlo a trè byen. Ou ankò ki mennen dlo a, ok, ale anba. Lè n ap gade antre a, mesye Samuel, sa vrèman bèl. Ok, gen de pye mango. E answit, lè n ap gade la ankò, wè, sa se yon bagay m te ka di w, espas la demontre w li mistik. Se yon lye de mistik. Monchè, mwen menm ti bagay sa ou konnen m vrèman renmen yo. Paske san li, nou pa t ap ka pran endepandans nou. Ou wè, sa se kòmsi se de baryè. Lè w ap antre la fòk ou de poto baryè. Lè w ap antre la fòk ou di. Renè, e pa vre mesye? Wi. Wi, ouvè ba ou, sa se antre sous Perin. Epi, Kalito, sa w wè? Wi, jan n ap gade a, jan mèt la di w, de mango. Si w ap byen konsilte, w ap wè moun yo mete poud la, menm moso balèn ki genyen, epi n ap wè boutèy kote yo bay kola avèk mèt yo. Bon, m di l konsa, mwen n ap gade la ankò, epi antre a, epi si n ap konsilte pi wo, n ap wè nan mòn nan la, n ap wè timoun yo k ap desann, ki prale nan sous la, kote nou sòti talè a, pral pran dlo. Mwen menm, sa k pi efreyan an la, se lè m poko wè timoun yo ap vini, epi m tande wòch ap deboule. Epi lè sa, m an sispens, m ap gade sa k ap vini an. Paske w konnen, la nou yon kote ki vrèman fè nwa, fò nou pè, epi n ap gade. Bon, m felisite l, bèl bagay. Yes. Bon, sa se wout ki mennen nou nan sous la toujou. Men, lè n ap gade, pou wè kòman moun yo itilize yon mwayen, ou ankò yo itilize pikwa avèk pèl, lè yo kreje espas la pou yo fè wout la. Men, lè n ap gade sa, sa se yon danje li ye pou moun. Poukisa? Gade, se yon danje paske vin al eseye gade si gen yon glisman tèren, wè kisa k ka pwodui. E ò, se moun yo, m wè pa gen lòt wout ankò. Alò, si gen lòt wout, se ravin nan pou moun yo ta travèse ou ankò pou yo ta bat, pou yo ta vin nan sous la. Sa trè danje. E lè n ap gade espas la la ankò, byen, bon, kanbyenmèm moun yo pa jwenn ankourajman ankò, yo pa jwenn sipò de Leta, se yo menm ki fè li, men ou konnen milye rekile sa yo, yo toujou kenbe sa k rele konbit. Se yonn nan pwen fò peyizan. E ke lè n ap gade nan antre yo la, monchè, sa fò moun yo trè, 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 trè pridan. Men se byen malere nou pa jwenn yon moun pou n ta eseye kesyone, ankò moun ki sou zòn nan pou n ta kesyone, pou n ta eseye di yo, èske pa t gen yon lòt kote yo ka eseye pase. Se sèl sa m wè ki trè, trè, trè danje ladan l. Kalito, aksyon! Wi, jan mèt Valery di a, se toutafè nòmal paske lè n ap gade la, sa s on tif. Sa s on tif li ye. Epi, wòch la pandje sou wout la, ki pote yon gwo danje. Epi lè n ap gade la, tout espas la gentan manje. E lè n ap sispèk ankò, n ap gade si dlo a desann la, li menm fouye e wout la. Epi tout sa ap tonbe, li ka fè dega sou nenpòt timoun ou granmoun tou, pe enpòt moun k ap pase a. Epi moun yo pa pote prekosyon, la deja gen yon pakèt deblozay. De menm tou pou la tou, se toujou menm travay la k pou fèt. Paske se nan mitan de wòch n ap pase la, nou menm ki kanpe la, se riske nou riske. Men nou pa pè kanmenm, nou p ap pran anpil tan. Men, sa nou vle, se repanse bagay yo, pou moun yo ta pase yon lòt kote, osinon ke yo fon konbit, jan mèt la te di a, yo lage l atè, epi tou, wout la kontinye. Paske sezon sa yo sezon pluviez, ke moun yo pral nan sezon pluviez. Depi lapli a tonbe, sa vle di tout dlo k desann, paske depi gen pant, sa vle di vitès la ale pi rapid, li pral lave tè la desann, epi wòch ki anlè a menm sa w tande a, deblozay. Ok.